Sòm 148. Louwanj pou Seyè a. Nou menm ki rete anwo nan syèl la, fè louwanj Seyè a. Fè louwanj li anwo nan syèl la. Se pou nou tout zanj li yo fè louwanj li. Se pou nou tout lame ki nan syèl la fè louwanj li. Solèy ak lalin, fè louwanj li. Zetwal k ap klere nan syèl la, fè louwanj li. Se pou yo fè louwanj li anwo nèt nan syèl la. Se pou tout dlo ki pi wo pase syèl la fè louwanj li. Se pou yo tout fè louwanj Seyè a, paske li annik pase yon lòd, epi tout bagay fèt. Li mete yo chak nan plas yo pou toutan. Li ba yo yon lòd, yo pa ka pa obeyi l. Se pou tout bagay ki sou latè fè louwanj li, gwo bèt lanmè ansanm ak fon lanmè a, dife ak lagrèl, lanèj ak vapè, gwo van k ap fè sa li di yo fè, gwo mòn kou ti mòn, pyebwa k ap donnen ak tout gwo pye sèd yo, tout bèt nan bwa, tout bèt domestik, tout bèt k ap trennen sou vant ak tout zwezo k ap vole nan syèl. Fè louwanj li, nou menm wa yo ak tout pèp ki sou latè, chèf ak nou tout k ap dirije lèzòm, jenn fi kou jenn gason, granmoun kou timoun. Se pou nou tout fè louwanj Seyè a, paske li gen yon non ki pi gwo pase tout lòt non. Pouvwa li pi wo pase syèl la ak latè a. Li rebay pèp li a fòs ankò. Sa te yon louwanj pou tout moun k ap sèvi l yo, pou pitit Izrayèl yo, pou pèp li renmen anpil la. Louwanj pou Seyè a!